Bondye beni nou tout ki pral gade videyo sa. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou deja salye chak moun ki ankò abòne avèk nou. Non pa nou se frè ou René Saint-Fleur. Ti kote nan Repiblik Dominiken, n ap viv, n ap travay pou Senyè a. E ou menm ki ankò abòne avèk nou, nou salye ou. Ou menm ki toujou sipòte nou, nou salye ou. Maten an nou santi n kontan pou n kapab leve pou n di Bondye mèsi. E pou gras Bondye fè nou. Maten an si n dòmi nou leve se gras Bondye. Gen moun ki dòmi ki pa leve, men nou menm Bondye fè nou gras, Bondye fè nou dòmi, nou leve. An nou priye Bondye maten an avan ke nou di yon pawòl ansanm avèk ou. Dye twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou w, mèsi pou favè w, mèsi pou sa w ye nan lavi nou e pou sa w ap kontinye ye. Maten an nou di w mèsi lefètke ou te fè nou dòmi, e nou te nan somèy de lamò, ebyen maten ou fè nou resisite ankò, nou di w mèsi pou sa. Mèsi paske ou ban nou pawòl pou nou kapab pale. Ou di tout sa ke ou met nan bouch nou, li dwe beni. Ebyen nou di w mèsi. Maten an, nou pral pale yon pawòl, men pawòl sa va soti enspirasyon de ou menm. E tout sa nou va di, va soti nan ou menm. E non sèlman pou mentenan, men se pou tout tan, jiskaske ou retounen vin chèche nou. Amèn. Mèsi. Nou pral fè yon kout lekti pou ou, se nan Sòm 124, vèsè premye. Ou menm ki gen Bib ou, va pran Bib ou ansanm avèk nou. Sòm 124, vèsè premye. Ki di konsa, Si Senyè a pa t kanpe pou nou, ke jan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl la rekonèt sa. Si Senyè a pa t kanpe pou nou, ke jan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl la rekonèt sa. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Maten an, nou vle esplike w, ou menm k ap viv partou lemond, ou menm k ap viv ann Ayiti, ou menm k ap viv nan Repiblik Dominiken, ou menm k ap viv aletranje, Ozetazini, Brezil, Chili, panse nan tèt ou, si Senyè a pa t kanpe pou ou, kòman sa t ap ye pou ou? Atravè de move lavi, atravè de move zak k ap fèt, atravè de sa k ap pase nou, o kou de espirityèl, o kou de ekonomik, materyèl, gen anpil bagay k ap pase, men Bondye toujou kanpe pou nou. Alò maten m vin di w, si Senyè a pa t kanpe pou ou, ki kòman sa te kapab ye pou ou? Alò nou pa konnen ki kote w ap viv, gen anpil bagay k ap pase w nan lavi w. Nou kapab pran egzanp nan Repiblik Dominiken, antanke nou menm Ayisyen k ap viv. Gen nan nou menm ki vle dekouraje. Gen nan nou menm ki vle dekonekte avèk Kris la. E m ap di w maten an, Senyè a kanpe pou ou. Menm lè ou wè tout sa k ap rive w, di Bondye mèsi. Si l pa t kanpe pou ou, sa te ka pi grav. Ou pa konn ki sa k te ka rive w deja. N ap pran egzanp, nan moman n ap viv la, gen anpil moun ki pa ka viv anpè lakay yo. Gen pètèt k ap kouri pou chèf ki pran chòk e gen ki menm arive mouri. Men ou menm Bondye kenbe w. Se pa paske w pi bon pase yo, men se paske Bondye vle w. Bondye gen yon bagay pou l di avèk ou. Bondye vle w pou sèvi l. Ebyen maten an m vin di w, ou pa bezwen dekouraje. Senyè a la avèk ou. E li di sa nan Ezayi chapitre 41. Li di nou pa bezwen pè. Li la ansanm avèk nou. Nenpòt keseswa kote nou ye, li la ansanm avèk nou. Maten an m vin di w, Senyè a avè w. Senyè a kanpe pou ou nan tout sikonstans yo, nan tout difikilte yo, nan tout chaj. Petèt gen bagay k ap pase w nan lavi w, ou pa t menm espere se sa yo te ka lave w, se sa yo te ka avèk ou. Men Bondye kanpe pou ou. Lè w nan travay la, Bondye kanpe pou ou. Lè w lakay la, Bondye kanpe pou ou. Lè ènmi yo kanpe pou atake w, Bondye kanpe pou ou. Lè mechan ap kouri dèyè w, Bondye gentan kanpe pou ou. Lè ou nan verikil la, Bondye kanpe pou ou. Lè ou sou motosiklèt la, Bondye kanpe pou ou. Maten an m vin di ou, ou pa bezwen dekouraje. Mwen menm avèk ou, nou pap dekouraje. Senyè a kanpe pou nou. E si l pa t kanpe pou nou, nou pa t konn kòman sa te ka ye. Nou te ka mouri deja. Lavi nou te ka fini. Ènmi an te ka fini avèk nou. Ou pa bezwen dekouraje. Pa gade move lavi k ap pase w pou w vle vin dekouraje. Toujou kenbe fèm lakay Senyè a. Mwen menm ansanm avèk ou, nou pap dekouraje. Kris gen yon sipriz pou nou, menm jan otè a di a. Zanmi m, kenbe fèm, pa dekouraje. Kris kanpe pou nou nan nenpòt sikonstans. Ke Bondye beni w. Mwen swete w pase yon trè bòn matine. Bòn adorasyon. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. A la pwochèn.